tande videyo sa a, e se konsa mwen menm mwen santi ke mwen kapab rann yo omaj e nan seleksyon nasyonal lan. E mwen rann nèg sa yo omaj anpil, e espesyalman Duckens Nazon, e ki pwouve e li se yon lidè, e ki pwouve ke li gen anpil imilite, e ki pwouve ke lè li fè sakrifis, li fè sakrifis. Men mwen pale de 3 jwè, mwen vle pale de Johnny Placide, ok, ki pran seleksyon, si m pa twonpe m, depi an 2000, depi an 2011, si m pa twonpe m ke Johnny Placide li pran seleksyon. E m kwè se youn nan jwè ki genyen plis seleksyon, ok, nan, pou m pa konnen, pou m pa di nan istwa foutbòl ayisyen an, men mwen kwè pa genyen ki depase misye. Sa vle di anviwon 79 a 80 seleksyon ke Johnny Placide li jwe pou seleksyon nasyonal lan. Mwen vle pale tou de Duckens Nazon, mwen kwè ki fè premye match li an janvye an 2013, mwen kwè sa, an janvye 2013, e se te anfas, mwen kwè Kosovo, se te yon match anfas Kosovo, e byen antandi se mas 2014, mas 2014, anfas Kosovo kote mwen Ayiti te fini e 0-0 avèk Kosovo, se te lè Kosovo t ap inogire premye seleksyon nasyonal li. E aprè sa, nou vle di ankò de Ricardo Adé. Ricardo Adé se yon jwè mwen kwè ki li menm tou fè seleksyon an 2013 e se premye jwè e ayisyen ki ranpòte yon gwo twofe e ki fè yon bèl figi e nan Amerik Latin nan. M panse ke se 2 jwè vrèman a felisite. Mwen fè sa paske lè nou pran pakou mesye sa yo, lè w ap pran, an nou di apati depi 2013 oubyen 2011 avèk Johnny Placide e nan seleksyon nasyonal, ki di donk w ap konprann ke se yon nèg k ap jwe lontan e ki pa janm fatige. Lè sa bon li la, lè sa pa bon li la, desepsyon li la, ok, li aprann de erè li e li toujou ap frape. Mwen m panse ke 3 jwè sa yo se 2 jwè yo ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen Matulens ke mwen vle rann yo omaj e malerezman m pa gen okenn lòt fason ke m ka rann yo yon omaj se atravè yon videyo. E Johnny Johnny Placide kòm lene depi an 2011 ki nan seleksyon an e kite m di nou di Johnny Placide anpil mèsi e nou aprann anpil de Johnny Placide e nou konprann ke 3 nèg sa yo se 2 nèg ki renmen seleksyon an e se 2 moun yo ki renmen peyi a. E konbyen de nèg ki pase nan seleksyon an, aprè sa, yo pran pòz sipèsta yo, y ap rele yo, y ap fè sipèsta yo pa vini, oubyen yo gen dwa envoke yon pwoblèm avèk klèb pou yo pa vini. Ou konprann? Men se de nèg ki pa janm pa la.